Li wè gen nèg souvan yo mache sou la ban. Gade li devlope yo men finalman. Sa pral nan videyo a, atis. Moun yo tèlman pale, m pa konn ki bò l ap pran. Ti atis, kòman w fè sa? Di yon mo non. A ki santiman ke w ap penn sa? M se yon papa pitit. M se yon moun dabò. Apre sa, m se yon papa pitit. M kwè ke menm lè pitit ou tonbe sèlman l ap kouri l tonbe, sa fè w mal. M kwè ke tout papa, tout papa ap santi menm doulè a lè yon bagay konsa rive. E si w ta gen yon repwòch w ap fè sosyete a oudimwens gouvèneman an, moun ki konsène pa sa, ki sa l t ap ye? Repwòch m ta fè sèlman, m ap di yo mèsi. Paske se yo ki detwi peyi nou. Nou vote yo pou yo detwi nou. Èske w ap penn sa avèk yon regrè oudimwens yon fason pou w eksprime tout sa k fè w mal? Tout ladan nèt. Tout ladan nèt. Ebyen, si w gon mo ou ta di pou yon moun ki sibi sò sa a, oubyen fanmi ti dam sa a, ki sa l t ap ye? Yon mo de rekonfò. Bon, e. M pa ka di yo kouraj paske yo gentan nan sitiyasyon an deja, mwen m pa ka swete yo kouraj men sa ke m ka di yo, nou menm nou konprann sa k rive a. Se domaj ke n pa ka aji kont moun ki koz ke nou nan eta sa. Men sa k rive a nou konprann li e nou pote touch pa nou kòm atis. E anpil lòt moun tou fè santi ke demwazèl la se san nou. Ki santiman, ok, ki santiman w genyen lè w gade wè se, pou m di konkrètman, se 3 nèg ki vin la ki pend figi e demwazèl sa ki tonbe dèyè a la, ki santiman w genyen alega de sa pandansetan nou gen gwoup, nou gen Enats, nou gen yon pakèt lòt kote, dayè mwen m te la. Ki santiman w santi pa rapò avèk rejè sa yo youn nan yo pa prezante pa rapò a yon sitiyasyon nasyonal pou mwen menm? Paske m te veki tou. Non, non, nou pa gen Enats ankò. Enats kraze lontan. Nou pa gen Enats ankò. Nou pa gen Enats ankò. Si yon moun ka pwouve m gen Enats, pwouve m sa. Pa gen Enats ankò. Enats kraze lontan. Ok. Sa vle di ou ka konkli, se yon fakilte kote ou ale, ou al fè masisi, madivin, jan w vle, e legalteman. Bon, m pa vle di l konsa, men e. Non, ce n'est le cas. Mwen menm te la. Men pa gen Enats ankò. Konprann? Si te gen Enats, mwen menm, pou efò m fè dan lavi, m pa ta ka pa klase. Ok. Bon, dènye mo pou n konkli, kisa w genyen pou di a paran ti pitit sa a, demwazèl sa a, Evelyne Sincère, ke nou menm, ou nan plas la e ou wè kote l te mouri, men kote l te mouri a la, eskize si m lonje dwèt mwen, ou vini tou. Kote yo te lage l. Yo te lage l la, mes chers amis. Se pa kote ou wè flè a, se apre flè a, se la l te ye. Donk, si w gen yon bagay w ap di, kisa l t ap ye? Sa se grafiti ke yon kategori de moun vini yo fè e nèg sa yo fè l, se a felisite, yo rele yo oligak. Mesye, se a felisite. Konprann? Frè, di m ki santiman ke w genyen la a pou le moman. Mwen m pa vle, mwen menm, m pa vle pale fòseman avèk. Ba l tablo a. M pa vle pale fòseman avèk, kòmsi pou m ta swete paran Evelyne Sincère anyen. M vle pale kon yon papa pitit. M vle pale kon yon papa pitit sèlman. Men m pa gen anyen m pral di pou m ta di paran Evelyne Sincère swa kouray e kenbe la non. M vle pale tankou yon papa pitit. Ok, tout moun ki gen pitit w ap mete w nan plas la epi w ap santi doulè a. Ebyen nou pa gen lòt bagay pou n di w ke mèsi epi n ap di mèsi a moun. M ap di ayibobo Ayiti cheri. Evelyne Sincère chérie, one love. Pélicieux Jean Daniel, John Artist, Facebook, Instagram, Nèg Solino for life. On fwa. Mèsi. Ok, ou jwenn tout sa w bezwen? Se Pélissier k ap fè l la, mezanmi. Gen lòt moun k ap vizite nou. E, si n bezwen enfòmasyon, mesye, nou ka mande nou. Paske se nou ki fè sa a. Si n bezwen enfòmasyon, kwakseswa, nou la. E ou? Pa moun ki fè. Se yon ansanm, egzak. Sa a se atis zòn nan ki fè l. Yo vin mete l la. La yo mete l.